Gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Nou kontan rejwenn nou sou platfòm sila ki se Zye Pèp lan, kote n pral pote pou ou sa k ap domine aktyalite a. Nan kad yon gwo manifestasyon sosyete sivil lan te òganize ayè nan lakou Pòtoprens, kote plizyè santèn moun te foule beton an pou di non ak diktati e egzije depa prezidan an plas lan, ke selon yo menm manda l fini depi 7 fevriye ki sot pase la. Chif yo te enimerab, pami tèt de pon ki te akonpanye yo nan lari a, nou kapab site pou ou senatè Nenel Cassy, Steven Benoît, Moïse Jean Charles, André Michel, Liliane Pierre Paul, sanzoubliye Youri Latortue. Pandan yon bò yon gwoup ap revandike, prezidan repiblik lan li menm ap yaya kò l ansanm ak patizan l yo nan vil Pòdepè. Dezyèm pwen k ap domine aktyalite an, se ansyen majistra Ralph Youri Chevry ki pèdi bon pye l k al kite kèk sòlda dominiken mete men nan bastenga l li. Plis detay ap vini talè konsa. Nan mach ki te fèt nan larepiblik pou egzije prezidan an bay demisyon li e pou di non ak diktati, yon moun pou pi piti fè vwèl pou peyi 10 chapo aprè nèg ak zam yo pa rive idantifye te etenn souf li nan lè wo de Dèlma. Alaswit, yo te redwi kò l an chabon. Plizyè lidè politik te entèvni nan manif sa ki pa t mete dlo nan bouch yo pou te eksprime mekontantman yo. Ann tande yon repòtaj. Pouvwa ap fè represyon, yon pouvwa ilegal, ilejitim ki nan tèt peyi a, kote manda l fini depi 7 fevriye 2021. E se nan sans sa n ap di ke pèp ayisyen, sosyete sivil la kòmanse pran responsabilite nou pou nou libere peyi a. Paske Jovenel fè peyi a tounen yon leta ki depann de Depatman Deta ameriken. Jodi a Depatman Deta ap laloz ant ansyen moun oubyen moun Trump yo ki nan administrasyon an k ap bay depozisyon avèk administrasyon Biden nan k ap vini k poko ka pran pozisyon. Mwen kwè definitivman fòk yo pran pozisyon yo. E tranzisyon sa a pral gen responsabilite 1 pou li rive e fè refòm enstitisyonèl yo, 2 rive òganize eleksyon prese prese pou peyi a retounen nan demokrasi e jan tout moun swete l lan, pou n kapab viv lib avèk tout respè tout dignite. Estrikti a kraze, l ap fin kraze tout enstitisyon peyi a. Nou vin di Jovenel manda l fini fò l ale pou n enplante lòt Ayiti ke nou vle a. E pou sa m la. Mwen toujou abitye di nan eleksyon, ke m ap fè eleksyon, m ap fè eleksyon a yon moun ke manda l fini, m ap fè eleksyon a yon moun k ap eseye rete o pouvwa pou gen 2 pousan, k ap eseye rete o pouvwa pou delivre pèp la. Mesye, nou wè se yon imaj ki nan lari a jodi a. Kisa sa di pou ou, kisa sa vle di pou ou lè w wè tout moun sa ki nan lari a? Mwen menm, mwen te di ke jodi a, apèl sa nou lanse, nou menm politik, lasosyete, e nan Dèlma 64, nou pa di Deta, 3 minit, pou ke yo rejwenn pèp yo a. Nou di ke jodi a, se pèp la pou Etazini gade, se pèp la pou Lafrans gade, se pèp la pou dyaspora gade, paske jodi a, pèp la se bay mesaj la nan lari a, ki se e l bay Vwala, vwala. Se konsa sa te ye nan larepiblik, antretan ke prezidan li menm l ap kole zepòl nan Pòdepè kote l ap yayad kò l. Ansyen majistra de Pòtoprens lan Youri Chevry jwenn arestasyon n pandan l t ap tante antre an Repiblik Dominikèn. Nou te deja konnen l te gen yon avi de rechèch dèyè l poutèt yo te akize l se li menm ki se bòs Fantom 509 yo. Se tout sa n te pote pou ou depi fè yo evolye n ap retounen sou platfòm sila pou n pote l pou ou.